E se la tou nou pral fini avèk kesyon sa a. Nou pral fini avèk sa. John, ban m posiblite ke m tande jan m sot ba, ki t ap adrese l avè m aprè dènyè sòti ke m te fè yè sou dènyè dispit ke misye genyen avèk Theriel Thelus. Ann tande jan m sot ba. Ti John, asire w ke w fè mesaj sa jwenn Dadou di w sa pou mwen menn. Paske anpil moun ap voye mesaj ban mwen, ap di m kijan m sot ba. Dadou di w sa ap frape w, Dadou di w sa ap frape w. E di moun yo Dadou pa frape m menn. Paske Dadou se ekip mwen li ye, Dadou se nèg ki fè m goumen de. Ki nèg ki ede m nan 2 batay deja, batay Boss Ben avèk batay e patnè fou Boston an, San kondisyon. Pè Jojo. San kondisyon. Non, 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 John, fò kanpe. E fò ou te dwe presize donk, tou lè 2 batay, tou lè 2 kòmsi diskisyon sa yo, nou fè yo san ke nou pa gen relasyon moun a moun. Fò presize sou sa. Konparativman de moun ki wè w sou entènèt lan kòm milyonè, ki konn rele w oubyen konn mande w, oubyen ki gen relasyon man avè w, Dadou pa youn. Fò n trè, fò n onèt, e fò n klè e presi sou sa. Ann avanse. M tap janm kanpe anfas Dadou. Ok, menm lè misye ta frape m, m pa tap janm kanpe anfas li. Mwen menm idem. M konn entènèt la se yon bagay kòb li ye, bon m pa kwè Dadou tap desann nan nivo sa, menm lè Jimmy Danger te di misye pa gen anyen li pap fè pou kòb, menm bagay madanm ni, bon bagay sa yo bagay pèsonèl. Kanpe la, kanpe la, e kanpe la, efektivman, nou di anpil. Le regretté de mémoire, Jimmy Danger di sa w di an vrèman, men èske nou garanti oubyen nou konfime? E menm jan an, Janmsotba, yo di anpil de ou tou. Yo di w se yon, ou se yon scammer. Yo di w se, yo di ke depi li lavwa pou nan foutbòl, ou se masisi. Yo di tou ke ou se yon, ou se e lajan w ap transpòte. De bagay ki petèt ki pa fè valè w. Ekoute, nan dènye moman an, Laplanta, misye konfime ke l gen de prèv ke w ap pran kòb moun pou kesyon rantre Ozetazini. Malgre tout moun konnen ke relasyon ke m gen avèk Laplanta, m pa pran sa pou yon aki, e pou m ta konfime l, pou m ta pote l ba ou la jodi an, pou m di w ke ou se scammer, ou se yon transpòt, ou se lajan w ap transpòte pou moun, se disoudat. M pa pral fè sa sèvi w de sa yo di. E m p ap repete w li si m ap raple w a lòd. Si e sèlman si mwen te di ke ou se blofè, m ap di w yon fwa, si sa deranje m ka anlve l. Paske, pèsonèlman, m pa gen entansyon kanpe anfas ou, ni batay avè w. E aprè jodi a, m fini avèk sa. Nou konprann? Aprè jodi a, m pa gen anyen m pral di de sa. E sa fè m fè apèl a la sajès pou m reponn avèk menm, non sèlman a menm tonalite an, e fò menm ti rapèl la, si se pou di nou di anpil de Dadou, de tout sa ke nou di, sa pa atenn mwen. Paske nou youn pa verifye sa nou di an. Èske nou gen prèv de sa nou di an? 12 scammer. M pa pral kenbe sa a pou m di ke malgre yo di m ou se yon scammer, malgre yo di ke w se yon blofè, yo di w se masisi, yo di w tout, yo di w se moun w ap kase ponyèt, men m pa gen prèv de yo. M pa pral bat ou avè yo. M pa pral fè yo parèt de ou kòm jouman, menm si m ap raple w a lòd. M ka raple w tout sa yo di e gen de pil yo di de ou. Konprann byen, nou di anpil de Dadou, men sa p ap anpeche ke mwen kanpe la. Nou kanpe la. E se sa nou te vle rektifye. Nou tèmine la. Se sa nou te vle rektifye. Yo kapab toujou di, paske pa gen youn nan nou la a, vrèman, kankou m te di yè, ki sen. Pa gen youn nan nou la a ki sen vrèman. Gen anpil bagay yo ka di de nou. Yo ka pale. Yo di anpil de nou. E gen anpil yo di tou ki verite. Gen anpil yo di de nou ki pa verifye. Gen anpil nan sa yo di ke anpil ladan yo, yo gen sans. Ekoute, yon ti apèl a la konsyans. Nou pa pral verifye paske ou ki di de bagay. Nou pa gen enterè. Love is love. Menm amour et ça arrête là. Mèsi a tout moun. Donk ki konekte di yo sa. Mèsi a tout moun ki avè nou. Men fò nou te rektifye sa. Lanmou pou nou tout.